Esti, ti fanm bwa Kevin sa, m tèlman renmen l. Chak tan m wè manzè, m ap pale ansanm avè manzè, men manzè toujou ap di m konsa, ansanm avè Kevin, li pa ka avè m ankò menm. Shit, m pa konn sa m ta fè m pou fanm sa non menm. Ah! Konn misye se yon enbesil li ye vre. Konnen misye se yon nèg ki fè jalou sòt. M gon misyon pou misye. M gon misyon pou misye. Kyèt mesye, mwen kòb m poko wè kòb chokola a non. E m tèlman renmen madanm mwen anfen, son bagay grav. M ta dwe bay manzè chokola a menn. M poko wè l, m poko wè kòb chokola. Kyèt, m gon plan. M gon kòb nan men frè, m pral dèyè l pou m bay manzè yon chokola etaje. Yo bagay grav, sèl mwen k ap fè sa nan vil la. K ap bay yon fanm yon chokola etaje. Mwen m gen kòb, n ap fonksyone. M gen sponsò Manno May, m ap fonksyone. Manzè ap gon chokola etaje. Ok, men misye. M pral rive sou kokorat la la. Ok men sa k gen la? Yo, sa k gen menm frè m, poze menn. Gen la frè m. Ou konnen m poze, madanm mwen k ap ban m pwoblèm sèlman paske m pa wè manzè menn. Madanm ap ba w pwoblèm menn. Wi, lè m sou pwoblèm nan madanm mwen pa gen anyen non frè, sèl wè m pa wè l. Jan m konnen w renmen madanm ou menn. A ou konnen m renmen madanm mwen anpil wi frè, madanm mwen se tout mwen. Yo, gon grenn bagay tou m pral fè nan vil la, e sèl mwen k ap fè li. Sa k gen la? Wa Kervens P ap bay yon fanm yon chokola etaje. Ki kote w tande l? Madanm ou menn? Yeah. Oh, e madanm ou vre menn. Oh, amòy frè. Madanm ou menn. Yeah, mèt la tande tout bagay, this, that sou madanm mwen, m ap toujou renmen madanm mwen frè. Yo, m tande w gon plan chokola menn. E ti fanm ou an menn, Miyou? Yeah, paske m renmen manzè menn. Kase. Yo, m gon bagay m pral di w menn. Sa l ye frè m, bon e frè m ou ye ou pa ka kache m. Sa l ye, ou pral di m, ou pral di madanm ou bèl ti fanm. Madanm mwen bèl ti fanm anpil vre wi frè. Oh. E madanm isi, monchè pa madanm men. Yeah, m ap tande w frè m. Yo konnen aprè m ap sot Ench menn. Yeah, dènyèman lè m te di m t ap Ench lan. M ap sot Ench menn, m wè ti manzè menn. Ki bò? Devan otèl la menn. Oh. Devan otèl? Kòman devan otèl la? Bon, m pale avè w monchè, fò serye menn. M ap pale avè w menn. Te m di w, mwen manzè devan otèl la menn. Fason mwen moun sa yo menn. Tonnè boule menn. Ou wè madanm ou anpil wi menn. Men tonnè. E pa fanm m pral bay chokola etaje a? Miyou menn. Ya, ya Miyou, Miyou menn. Tonnè boule menn. Sa fè m mal anpil wi menn. Ok, ou mèt ale patnè m. Ban m yon ti tan m reflechi. Yo, sèlman menn reflechi menn. Yeah, ou mèt ale patnè m. Konsa menn, kite li menn. Yeah, ban m yon ti tan m reflechi. A bon moun non menn, kite jere kòb ou. Yeah, frè m. Ok. M ap pann tèt mwen. M ap fout pann tèt mwen. Fout pann tèt mwen. M ap fout pann tèt mwen. Kounye a la m gon fanm. M fè tout sa k posib. Li bezwen tenis lan m ba li l. Li bezwen sandal la m ba li l. Li bezwen rad la m ba li l. Tout mak telefòn ki vini m ba li l. Men kounye a 14 fevriye ap rive. M ap ba l yon chokola etaje pou li fè m sa. Madanm mwen pa gen dwa fè m sa. Bon ok. Bon ok m ap pann tèt mwen. Bon m ap pann tèt mwen. Bon m ap pann tèt mwen. Bon mwen menm m ap pann tèt mwen mwen menm. Cheri, sa k ap fèt la? Cheri kisa? Sa k genyen? An daprè tout sa w fin fè m, w ap di m cheri toujou? Kounye a la, ou pa wont? 14 fevriye ap rive, m ap prepare pou m ba w chokola, pou m ba w bèl tenis, pou m ba w bèl ti rad woz. Kounye a w fè m sa? Bon, kounye a yon moun ki vin di w yon bagay ou kwè? Ah, mwen avan yè, patnè m nan parèt li di l wè w devan yon otèl avè yon nèg. Kisa w t ap fè ansanm avè l? Pa fè m sa. Pa fè m sa. An kounye a yon moun ki di w yon bagay epi w kwè? Kisa? Se de zye w ki pou ba w, ok. De zye m ki pou ba m. Patnè m nan pa t ka fè manti sou ou. E frè m li ye. Li pa t ka fè manti sou ou. Mwen antouka m ap pran tèt mwen. M ap pran tèt mwen. M ap pran tèt mwen. Lè w bezwen yon bagay w al jwenn nèg ou a. Antouka, ban m kòd la. Ba w kòd kisa? Daprè tout sa w fin fè, w ap di m ba w kòd toujou? Daprè tout sa w fin fè, w ap di m ba w kòd toujou? Ebyen mwen k ap pran l. Ey! Hey! Oh! No, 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 no.